Mesye kite m prese fè manje a la wi pou m gentan pase yo di m Real la pral jwe e mwen menm se fanatik Djo Kannèl m ye fò m gentan fè manje a la pou m al gade match. Te chantè pale. Atchè mezanmi lè a match la rive. Fò m gentan al chache mayo m papa m met anwen m. Talè la Real Madrid li ye bwa kale nou pral chanpyon sou Barcelone la. Oh cheri gade koze ki mayo k anwo la? Ki mayo k anwe? E pa mayo m fin lave m mete nan solèy la. Talè la ekip an m ap jwe. E pa pran mayo mete anwo. Sa w di m la? Epi l ap fè manje ak mayo m ankò. Real. Ou pa konn kisa m ye Real? Men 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 la se Real ou ye pou achte mayo. Djo kannèl m ye. Djo kannèl. M pa konnen achte mayo. Aye achte mayo m. Gade koze. Retire mayo madanm. Ou pa ka tire l la. Ah gade koze. Ah mesi mesi. Ah mwen fin benyen se nan ale nan Real benyen ki fè Real ap fout pedi konsa. Oh! Ay benyen ti gason. Ah ki bay benyen sa. Bon e mayo m ou pran met anwo la. Ou pa tande sa m di w. Lè m fin benyen ki ake kisa. Non nou sa y fout nan match la benyen. Eh nan match la benyen. Sa w ap vin di m la. Ban mayo m frè. Ban mayo. Ay benyen. Ban mayo m gade match la madanm. Ay benyen m di w. Ay benyen. Men madanm nan pran mayo m met anwo l ap fè manje ak li. Se sa k fè Real ap pèdi a tou wi. Ou pran mayo m w ap fè manje ak li. Se pa vre, se benyen ki mal. Madanm antre anndan la men benyen. Retire mayo m ou tande papa. W ap rantre ay benyen. Wi. Retire mayo m tande frè. Retire. Ay fout benyen lè nou ki fout fè y ap pèdi konsa. Kèt manman w. Gwo vòlè.